Ou fache? Non, mwen pa kwè m ap fache. Ann leve, ann leve. Mwen pa kwè m ap fache. Ou mèt di m, ou lib, ou lib pou di m. Non, men di m. M swete w pa fache. Non, mwen pa fache, babe. Ou mèt di m. Èske w pa ka rezève l pou mwen pou mwen? Cheri, ban m di w, ban m di w, silteplè, konprann mwen. Ou konnen si m antre avè l lakay la, manmi ka pale nan tèt mwen. Menm jan m sot di w talè a, m pral kot tonton m nan, m pral esplike l sa, epi pou m konn sa manmi ap di, epi tou, si toutfwa m wè l kanpe sou grann. Enben oke, jis m konprann sa w di a. M ap rezève l, ou mèt al pale avèk tonton w lan, epi pou tonton w ka al pale avèk manmi w, petèt pou l ka aksepte l. Dakò? Paske m pa ka tann ankò. M vle pou yo rele w madanm Odyès. M pa ka tann ankò tou, men bebe. Dakò, m pa ka tann, se jis mwen vle pou m rekonpanse w pou tout sa w fè yo. Dakò? Cheri, m pa ta swete w fache. Non, mwen pa fache. M konprann sa w di a, dakò? Mwen konprann. Jis ann ale, nou p ap rete ankò. E. Ay, ou fè m tounen avèk li, wi. Ou ka toujou ban m al avè l lakay mwen pou ou, wi. Men se mwen, kote sa pral rete? E nou prale, pa vre? Nou prale. Donk, m pa vle pou manman w ta fache. Sitou l pa t konn kote l te pran. Dakò? Alò, li byen konnen. Alò, l pa konn si se la m vini, li konnen kote m ale. Ebyen, n ale, cheri, n ale. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. M te kite telefòn mwen la, m te kite tout afè m la, w ap tou kite, w ap tou kite tout la. Ban m pran pou, ban m pran pou. Lòt yo mèt rete, men sa yo, fòk y ale. Dakò? Dakò, ok. Mèsi, cheri. Ou ka pote plis madanm ou? On ti demwazèl. Mami! Bonswa pitit. Kounye a w vini? Wi, w ap siye? Wi, ok, pa gen pwoblèm. M rantre wi, m al retire rad mwen. Dakò. Man, m te bezwen w wi. Mwen bezwen. Wi, ou di w bezwen m. Kòman fèt la te pase? Ah manmi, fèt la te vrèman bèl wi, sitou mennaj sa, mennaj kouzin Sasou a te la ansanm avè l. Waw, yo te vrèman bèl, yo t ap viv manmi. E ou sonje m di w m gon bagay pou m di w? Wi, pale m ap koute w. So, manmi ou konnen ke mwen renmen Dyeze anpil epi tou a chak fwa mwen wè l li toujou ap pale ansanm avè m di pou m repale ansanm avè l. Oh gade foto sa yo pat janm ale menn kèt banm yo voye yo ale aprè. M pa wè kòman pou mwen pou m kraze relasyon sa. M te vin pale ansanm avè w ankò jis pou ka ba l yon chans nan vi m nan paske m renmen l. An Sendly retounen nan koze bagay Odyès sa toujou? Atansyon m pa fè yon malè sou w tande. On Odyès Odyès mwen m pa ka tande koze Odyès sa. Chak lè ou pale l devan m m santi m gon doulè. Tansyon vle moute m. Manmi. Sa Odyès sa ye pou ou? Manmi men fòk ou tande l paske m renmen l. M pa ka tande koze Odyès sa nan zòrèy mwen. W ap pale a m pa ka tande l. Oh! Epi Sendy sa sa ye? Di m kisa sa ye la? Di m sa sa ye. Sa sa ye. Sa l ye. Pale. Kote m? Sa sa ye? Sa l ye? Pale. Kote m? Sa pase w vre? Sa gen la? Sa genyen? Sa genyen? Poukisa fanm kè m kase konsa? Sa genyen? Woy. Sa genyen Sandrine? Non men sa sa pa woy. Se la Sandrine tounen. Sone, telefòn sa pa janm ka sone. Ok, m ap tann li fini. M ap tann li fini. Yon seri jèn fanm, yo pa gen tande. Fout l yon kout baton. Woy, sa k pase w cheri? Sa k pase w woy? Sa gen la? Sa genyen? Sa genyen? Poukisa fanm kè m kase konsa? Sa genyen? Woy, sa genyen Sandrine? Non men sa sa k pa woy. Ok, nan men nan men. Sa k pase w la? Vini madanm, vini, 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 vini. Chita, vini esplike m sa w genyen. Ok? Pa vin fè figi w kriye devan m nan, vini esplike m sa w genyen. E pou dlo nan je pi souvan w menm pitit sa. Esplike m sa w genyen san fè makak. M ap koute w. M pa wè pa kisa pou m kòmanse. Ou fè kè m cho, sa w genyen, di m sa w genyen an. Pale rapid. Sa konn ap fè m ri. M ap fè w ri. Ou konnen m te di w dimanch lan m te soti ansanm avèk Dyè? M pa konn kiyès, ak pa kiyès sèlman, sof ke m ap pale ansanm avè manmi, m ap di manmi ke ou konnen chak m wè Dyeze li toujou ap pale ansanm avè m bagay sa yo, m anvi, m anvi l asèpte Dyeze pou mwen. Se tande m, se tande m tande telefòn manmi sonnen epi mesaj monte. Pitit, tout foto mwen menm ansanm avè Dyeze, manmi gen tout. Se gade m gade m wè manmi rale yon sèl tout, m pa konn kote l leve. Oh! E w ap ri, kisa m pral fè? Bon, sa m sezi. Ay pa la manman w pa okipe m, l ap di se sitirèz m ap fè. Men sa m fè la, manmi an pa menm rele m, yo mete men nan pawòl la, paske m pa kite touye w. Kòman m pral fè rantre lakay mwen Pou yo mennen w ale, pou yo mennen w ale, ou konnen sèl ou m gen kòm zanmi. Ou pa rele, ou pa la, ou pa al pa la manman w. Ok, ale non. M ap tann ou. Ok, m ap vini cheri. M pral pale a manman m pou m konn sa manman m ap fè avè m. Sentli? Sentli? Sentli wi. Men w papi wi. Papi? Wi. M te pale avè w deja deyò a wi. Ou pa konn sa m di w non? Ma fille. Sentli? Kisa w genyen? Manmi ap ban m pwoblèm. Manmi ap ba w pwoblèm? Poukisa pwoblèm sa menm? Men kòman ta di non se Sentli pou pale, ou fè m oh oh. Kisa w gen avèk li? Yon ti patnè mwen ansanm avè l, li pa asepte l ap plede joure l bat mwen. Ah bon? Depi kilè sa? E jodi a wi m kòmanse avè bagay. Pale fò non Sentli. E jodi a wi, tonton m ap pale ansanm avè l talè a epi li pran gwosè bout baton l pou l bat mwen epi m kouri vin jwenn Sasou paske. Ou kouri vin jwenn Sasou. Men, pa gen okenn lòt moun nan zòn nan ki konn lè ap rele l, an palan lè l ap pale ansanm avèk ou pandan ke li vle voye kou sou ou? Li pa aksepte moun pale paske li di se li k ap dirije pitit li, li pa pran konsèy. Ebyen kisa m ap fè? Kòm ou se zanmi pitit mwen, mwen menm m ap mennen w ale pou m ka fè dyalòg ansanm avèk manman w. Ou panse l ap kite w antre paske m renmen Jack. Bab mwen blanch wi. Èske mwen èske m pa konn manmi w deja? M konnen manmi Kolèt. Kolèt se zanmi nou, cheri sa n ap oblije fè. N ap mennen n ale pou l ka pale, pou nou ka pale avè l pou nou konn ki pwoblèm antre li menm avèk pitit la. Paske li pa ka aji aji konsa ak timoun nan, lè w gen yon timoun fòk ou pale avè l, mete l chita pou ou pale avè l. Men se pa kou a ki enpòtan, pale di avè l ki enpòtan. Non, gen anpil granmoun yo de pafwa yo sansib pou timoun yo se vre, men sa konn koz ke granmoun yo mal aji ansanm avèk timoun yo. Men sa map fè. Se konsa vrèman, ou pa wè kòman nap viv avèk sa. Li tande nou lè nou pale avè l. Cheri, lè w alèz avèk pitit ou, lè w bay pitit ou prensip, tout sa yo bon. E pitit ou li pa pral fè yon move chwa. Men tout fwa moun nan pa alèz avèk pitit li, li pa gen konfyans avèk pitit li, sa yo konn enfliyanse timoun nan. Alò, lojikman nou pral ansanm avèk li. Ann ale sèvi. M pa m pa prale non mwen menm m ap mete l devan avan. Tande. Non, ou pa bezwen ale, n ap mennen l ale. Mezanmi. Yo, sa k ap fèt la? Koze baz. Tout bagay anfòm? Tout bagay koze menm. Ki mirak ou poste la pou kont ou la? M pa konprann ou non. Oh. Kòman ou konn bagay ou konn fè? Antè m te jèn gason, bon yo di m e tripotay w ap fè nan vil la. Antouka papa, m ta swete w chanje. Ok baz? M pa konprann misye non menn. M twouve misye soumoun anpil wi menn. M met la menn, banm gad kilè l ye la menn, m lage kò m nan baz la menn. Sèl chanpany la wi, m pa konnen m ap voye achte pou nou na bwè. Pa gen pwoblèm, n ap pran l konsa. Anben pa gen pwoblèm non, anben sa k pase la? Kwè m, sou nou, sou nou, nou pral bwè chanpany nou bay sa yo men. Anben sa klè, anben. Bon ou konnen, jan nou wè m te di w la mesye, la e kote m achte pou m ka trip nou le weekend bagay sa yo. Konnen mwen m pa tèlman gen tan, m gen mal lè m al travay, nou menm nou ka vin la pou nou enjoy nou jan nou vle. Ya, sa e sa e la baz nou enstale menm men. Wi, la e pou nou. La e pou nou ye, nou mèt alèz kò nou, se pou nou ye kòmsi kay nou mesye. Pa gen pwoblèm monchè, bravo men. Mesye a Bon mesye, bon nèg k ap fè la, wè pou mesye. Oh oh. Felisitasyon. Oh, sa gen bon bagay. Sa pa tou ba ou non. Chita men, chita. Chita men. Fòk se a veye ou konprann. Sa gen. Mesye Lou. Edson, pa gen kontwòl nan baz la menm non, sa k pase? Bon, nèg la wi bòs. Mwen gen yon kontwòl mwen t ap mete, sa k fè m pa t ka vin nan baz. Kontwòl menm, sa w ap regle konsa menm? Bon, se yon ti dam ki renmen avèk yon ti patnè, manman l pa vle li, epi l mete l isi, epi ti patnè a ak manman l, manman l voye l anlè l pa atrap li. Kisa? Kiyès sa menm? Kiyès ki nan pwoblèm sa? Adje. Woy! Dye se patnè mesye Jean wi men. Tèt chaje m yo! M pap baw manti baz, m tap fè sèman sou vi m, manman m pran m kote m chita baz, wè se te mwen menm mèt la. Oh! M tap fout manzè yon gwòs men m tap lage l ba li, m tap wè sa l tap fè avè l wi bòs. Oh! M tap wè sa l tap fè a pitit sa nan men patnè. Oh! Non, m pa dakò avè w. Gen chans m pap jwenn non papa. M pa dakò avè w, m pa dakò avè w a sa w di a. Kòman? Menm ou menm te ka nan plas la tou. Alò m panse ke si Kòman non patnè a rele ankò? Dyeze. Wi, si Dyeze renmen mennaj li e mennaj Dyeze renmen l, paran pa ka fè l kite l pou sa. Yo, m pap baw manti, ou wè si ou wè yon moun ta jwenn Dyeze parèt devan pòt ou kon pitit fou, yon nèg ki pa janm nan afè moun non baz, ou pa pran. Bon, m di w byen wi, si ke yo renmen tout bon vre, manman pa ka fè yo kite. Ou genlè pa konn sak Dyeze a baz. Anben m pa di w. Epi bon manman pa ka pran a 2 bwa menn, fò manman ta pran Dyeze ak 2 bwa menn. Bon, ou wè mwen menm baz, m pap baw manti, m ap redi l ankò, manman pran m kote m chita. T ap flank l yon gwòs m te lage l ba li epi t ap wè sa l t ap fè a. M pa dakò avè w. W Ou p ap dakò avè m? Non, m p ap dakò avè w. Kòm se chèf ou mwen, m pa gen pwoblèm avè w, tout moun te ka nan ka. Paske lè m wè, depi moun yo renmen, yo gen yon destinasyon kanmenm. Yo gen kote pou yo rive. Alò, si yo vle fè yon bagay serye, m panse manman pou wont kanmenm. Fò manman respekte chwa pitit li baz. Kòman li va fè respekte chwa? Sa toujou rive souvan. Sa konn rive souvan. Pa gen pwoblèm, jis n ap swiv pou n wè, men piga l pa se yon nèg ki ba l yon gwòs lage l ba li, epi demen pou l pa regrèt dyeze baz. Bon, deja konnen, lè manman sa, sa li konn deja konn sa konn rive toutan. Lè manman pa vle yon moun pou pitit li, lè l vin fòse l kite l, kounye a aprè l regrèt kanmenm. Pa gen pwoblèm, jis n ap swiv pou n wè men m p ap ba w manti m ap redi l ankò m fè sèman manman m t ap pran m kote m chita baz li t ap flank mwen yon gwòs li t ap lage ba li. M ale baz m konn sa m t ap fè a menn m konn sa m t ap fè a m t ap ba l gwòs la m lage l ba li frè. Mesye mesye, ann kite bagay sa, ban m pran kèk bagay pou m bwè senpleman. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm.